chante an kreyòl. DJ Snap, ou wè pwoblèm nou gen? Nou ladan nou wi. Bil machin, bil asirans, EDH, DENEPA, lekòl ouvè, peye lwaye, bil kidnapin, madan entèl. HPMG, si nou se tonmtonm li ye, nou oblije vole l. Peyi m pa ka mache konsa. E se rive nou pa vle sa. Lanmou ki yo pa ka respire. Demen anlè y ap rele anmwe. Senfoni a. Oh! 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 Bon, Wendy lage wi la. By the way, Wendy lage. E m espere ke nou gade videyo chinwa. Misye lage la e demen si n ap tann live misye a. Donk sa se premyè epizòd la. Sa se premyè epizòd lan ke Wendy lage. Bèl imaj, bèl son, menm lè m poko byen tande tèks la. Men aparaman sa m tande yo, misye fè konnen ke li pa t al okenn kote. Donk prezans misye te toujou la. Misye fè yon bèl travay, misye fè yon bèl travay. E jodi a misye pwouve ke li se rapè moman an, li se rapè ke tout moun ap tann nan. Tankou jan Wendyy fè l la, marketing nan epi jan moun yo anvayi an, kòmsi moun yo t ap tann sa a. Ou konprann? E moun yo t ap tann sa. Donk misye egal a li menm. Wendyy egal a li menm. M pa konnen kòmsi kòman lòt rapè yo wè sa, kòman lòt rapè yo konsidere sa. E nou konnen gen moun ki toujou petèt gen dwa pa vle bay kredi a, bay respè a. Men m panse Wendyy merite sa, ok. Misye merite sa pou kote misye sòti e kote misye rive jodi a, san l pa t gen sipò medya, san misye pa t gen sipò tout moun k ap poste l jodi yo la, misye pa t gen sipò moun sa yo, ok. Tout moun k ap tag misye jodi yo la, misye pa t gen yo o depa. Yo te konn di a misye e mizik betiz li fè, sa misye ap di yo, e yo pa ka jwe nan radyo, yo pa ka si, yo pa ka sa. Se kèk ra moun, se kèk ra moun ki nan medya ki te pran misye epi ki te anbale nan pwojè misye a. Epi jodi a la men Wendyy, Wendyy sa l ye jodi a la nan figi tout moun sa yo pa egzanp. E Wendyy sa l reprezante jodi a la nan figi chak grenn moun ki petèt pa t renmen stil mizik li yo, ki petèt pa t renmen vibe misye yo, ki petèt pa t renmen lyrics misye yo, ki petèt pa t renmen jan misye flow, ki pa t fin twò renmen tèks misye yo, te konn estime ke a, tèks misye yo gen ti bagay betiz ladan l, etc. Epi jodi a Wendyy, se sa m di nou, lè gon bagay n ap fè, ok, nou sipoze fè moun aksepte sa n ap fè a. Wendyy jodi a la, Wendyy fè yo aksepte l jan l ye a. Menm lè misye amelyore wi pa rapò a lè misye te fèk kòmanse. Misye amelyore, men Wendyy fè aksepte l. Ok, donk lè moun ap di, a, m pa renmen stil mizik misye yo, misye ap di betiz, misye ap si, misye ap sa, nou aksepte. Ok, de seri de lòt moun ki te konn fè l, misye fè ti jonglaj lengwistik, misye fè jonglaj, misye jwe avèk mo yo, èske w konprann? Donk yo te konn di, a, nèg sa a, nou pa renmen stil mizik li, bèl rapè se vre, men mizik li yo gen betiz. Ebyen Wendyy fè nou aksepte l konsa. Donk se sa k genyen, lè w ap fè yon bagay, ou kwè ladan l, ok, lè w ap fè yon bagay ou kwè ladan l, make sure ou fè moun aksepte sa w ap fè a jan l ye a. Epi jodi a la, men yo aksepte Wendyy. Ok, tankou se yon pate cho wi. Wendyy te la wi, Wendyy pa t al okenn kote non. Wendyy pa t al okenn kote, misye te la. Jan misye fè marketing autour de li menm, jan staff misye a fè. Epi misye se youn nan rapè la jodi a la ki gen plis fanatik. Pa gen dout ladan l. Pa gen dout ladan l. Fanatik Fantom se fanatik Wendyy tou. Fanatik Baky se fanatik Wendyy. Ok, fanatik Trouble Boy. Wendyy pran fanatik tout rapè sa yo nèt met ansanm epi ki fè chinwa. Menm moun ki fanatik lòt rapè a se fanatik Wendyy li ye tou. Ok, menm moun ki fè e mesye nan live sa pap gen woulib menm ladanl. E pa gen woulib menm. Nan, pa gen woulib menm ladanl. Wendyy fè yo aksepte l jan l ye a. Wendyy fè aksepte l jan l ye a. Long vi a misye pwouve l, ok, misye genyen on ti kal fanatik nan chak rapè. Petèt menm Bob Kayou, m t ap gade yon tweet ke m wè Bob Kayou fè, m pa konnen. Bob Kayou, Bob Kayou, pa fè moun devore w. Pase w pale mal, pito w pa di anyen. Just swiv, just rete tankou obsèvatè. Mesye ma 239 moun. Just rete, m a 239 moun. M start, m tou start a 100 konbyen moun. Just rete, non, pa gen woulib menm. E pa gen woulib. Fanm cheri, fanm depi kòman pa ti moun avan. Sa va ti Richard cheri. Gratè prefere m. Gratè, gratè, hein? Vin ba lo, vin ba lo, vin ba lo. Gratè prefere m. E nèg ki te di gratè k parèt la. Gratè prefere m, men ni. Gratè nimewo 1 m. Ok? Ou ta vle gratè tou, ou pap ni 1, ni 2, ni 10. Men gratè prefere m lan. Ok, so Wendy e moutre ke, misye moutre klèman, ok, misye moutre klèman kiyès ki Wendy a. Bob Kayou, m renmen w anpil cheri. Mwen la, pa la menm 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 menm. Pa al nan zòn sa menm brother. Brother, pa al nan zòn sa menm. Bob Kayou, ou pa fanatik Wendy, pa al nan zòn sa menm. Ditou. Ditou. E, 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 bon, talè, talè, talè. Pa al nan zòn sa menm. M pa konnen kisa, mesye, tcheke, tcheke kisa Bob Kayou te di. Tcheke kisa Bob Kayou te di. Tcheke kisa misye te di. E, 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 Pierre Richard, tcheke nèg sa. Tcheke nèg sa. Tcheke nèg sa. Tcheke nèg sa. DJ. Oh, Lewis. Aba e Lewis, Lewis. Aba e Lewis. Tande, jan m ap di nou an, non, la pa gen, pa gen woulib menm. E B-Wolf, m renmen w anpil, men la pa gen woulib. M pa bay woulib sa yo menm. Lè moun bezwen nou, yo pa jwenn nou, epi nou menm nou panse nenpòt lè n bezwen moun, epi se annik nan yon klakèt. Non, non, wi, non, ou konprann, annik konsa. Lè moun bezwen nou, yo pa jwenn nou, epi lè, lè nou bezwen moun, se annik konsa. 1, 2, 1, 2, 3. Kòmsi like easy, easy konsa. Non, pa gen sa menm. Ok, kisa Bob Kayo di? Bob Kayo, pa al nan zòn sa menm. Fantom pap fè derespektan sa w fè a. Si se ta vre. Fantom pap fè l. Ok? Ou son bèl rapè nan stil pa w, ou son bèl e freestyler nan stil pa w. Men w wè wa, ou wè wa, fò w bay respè a brother. Pase w pale lèd, pito w pa di anyen, ou zipe. Wi, Lewis, manke, manke, manke retire w nan live lan papa. E gade m gade m di w apa e Lewis. Yeah. Pase w pa ka pale, mieux vaut ou, mieux vaut ou zipe. Gen zòn ou pa ale menm. Gen de seri de atis, mesye, fò n aprann bay respè. Gen de seri de atis. Des atis tankou Gracia Delva, des atis tankou Richie, Arly Larivière, Fantom, Wendyy, moun sa yo pa ka, moun sa yo pa ka, non, ou pa fanatik yo, poze tempo relax, just gade, just asiste. Sa ka rive ou pa fanatik Wendyy wi. Sa ka rive ou pa fanatik Wendyy. Sa ka rive ou pa fanatik Wendyy wi. Ou gen dwa pa fanatik Wendyy. Tout moun pa plase pou fanatik tout moun. Sa ka rive m pa fanatik Gracia, sa ka rive m pa fanatik Gazzman, sa ka rive m pa fanatik Arly. Men sa pa vle di pou otan ke m pral pale nenpòt ki jan de Arly Larivière, non. S on gwo maestro. M pa ka pale nenpòt ki jan de Gazzman. Mwen kontan ke mwen chita sou menm tab, ap pataje menm mikwo avèk Gazzman. S on fyète l ye pou mwen. M kontan ke m ka chita, Gracia k ap fè yon diskisyon, m ka chita bò kote l, Gracia ap eksplike m pase l. Men kòman l te rantre nan Zenglen, men kòman l te kòmanse nan biznis lan. Sa se gwo bagay yo ye wi. Gen bagay ou wè nan zye w pou jenerasyon sa a. On nèg ki te gen chans wè Wendyy ou salye l ou ba l lamou chita w pale avè l. Se gwo bagay li ye wi. Se bagay demen aprè 10 an pap gen modèl rapè sa ankò non. Aprè 10 an pap gen modèl rapè sa ankò non. Aprè 10 an fò w ka di wow papi men m te fè foto avèk Wendyy. Lè sa Wendyy ka nan m pa konnen prèske karantèn m pa konnen. Men bagay sa yo se gwo fyète ke yo ye wi. Fò n aprann bay valè wi, fò n aprann respekte moun wi. Pa fè sa non. Mwen menm se yon fyète pou mwen ke mwen m pa nan jenerasyon Gracia, m pa nan jenerasyon Gazzman nan. Nèg sa yo gen des années lumière pa rapò avè m. Men pa kont, mwen se yon fyète l ye pou mwen pou m chita sou menm tab ansanm avèk Gazzman. Se yon fyète l ye pou mwen pou m chita sou menm tab avèk. Epi atis sa yo pa gen kesyon de p ap mennen non. Gen atis ban m di nou yon bagay, pa bliye nou nan radyo a toujou, se kanaval, se kanaval, trak ap byen jwe e trak vin pran woulib. Ou ka vin pran woulib, men nou pap bay nenpòt moun woulib nan live sa menm. E vin pran, non, live sa nou pa bay nenpòt moun woulib. E woulibè, blofè. Ok, DJ Track e misye kap jwe la, so nou fon ti desann mizik lan, se kanaval men nap bay, nap apresye travay Wendy a, longue vie au roi. Ok, Track e kale kò e live ou cheri. Yeah. Ok, so janm di an, kòmsi mwen menm son fyète l ye pou mwen, pou jodi a, m ka, apre 10 an m ka moutre Giovanni, lè Giovanni pral gen, misye gen 9 an, misye pral gen 19 an, epi lè sa map di Giovanni regarde, ça c'est ton papa, pou lap di, oh avèk kiyès ou te ye la? Map di l avèk yon gwo lejand, avèk kiyès Gazzman Couleur? Sa se fyète l ye. Se menm jan demen si Dieu veut, lè m pral moutre Giovanni ki gen 9 an men li konn Wendyy. Li konn Wendyy men li pa gen twòp detay, li konn Wendyy se yon rapè. Men lè m pral, lè l pral grandi, li pral vin konn kiyès ki te Wendyy a, epi l pral di, oh, papa m te fè yon foto a atis sa wi. Se yon fyète l ap ye. Gen atis ou pa pale de yo nenpòt ki jan. Gen atis ou pa pale de yo nenpòt ki jan. Menm lè w pa fanatik Gazzman, ou pa ka ap di nenpòt bagay a bouch ou sou Gazzman. Menm lè w pa fanatik Gracia, ou ka fanatik Klass. Ou ka fanatik Klass, ou pa fanatik Nu Look, men ou pa ka di nenpòt bagay de Arly Larivière. E se vice versa. Ou ka fanatik Nu Look, ou pa fanatik Klass, men ou pa ka di nenpòt bagay non de Richie. Ou pa ka di nenpòt bagay de Pipo. Ou pa ka pale de yo nenpòt ki jan. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de Fantom. Non! Ou pa ka pale nenpòt ki jan de Wendyy. Jèn ti gason nèg la fè tout bagay sa a, nèg la bloke w entènèt jodi a, tout moun nèt se Wendyy, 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 Wendyy. Demen n pral wè konbyen moun misye pral fè nan live li a. Wendyy tweet. Se tout la repiblik wi ki anbale dèyè misye. Wendyy pa bezwen fè yon mizik ke ou renmen ke w pa renmen non, se Wendyy l ye. E Wendyy pa ka fè yon bagay ke w pa renmen. Ou ka pa renmen atis la. Se yon dwa w genyen. Ou ka pa renmen atis la, men ou pa ka di nenpòt bagay. Gen bagay se zipe. Ou zipe bouch ou. Paske sinon, sosyete a ap kouri dèyè w, y ap pati dèyè w tankou kadav gate. So gen bagay fò n pa fè. Fò n bay respè a. Nèg la li pa oblije se Cristiano Ronaldo pou l ye. Li pa oblije se Messi pou l ye. Fò w bay Donald Guerrier respè a. Fò w bay Nazon respè a. Nou gen ti pwoblèm sa menm. Kòmsi pou n bay nèg la respè fòk se nan faz Cristiano Ronaldo a pou l ye oubyen fòk se nan faz Messi a pou l ye. Non, pa gen tenten konsa. Fò w bay Donald Guerrier respè a. Fò w bay Nazon respè a. Fò w bay Sony Norde respè a. Fò w ba yo l. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de Wendyy. Pa fè sa menm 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 menm. Pito ou zipe bouch ou, ou just gade w swiv sa k ap fèt la. Ok? Sa ekstrèmeman enpòtan. E m pale pa sèlman pa rapò a sa misye di non, men d'une manière générale. D'une manière générale, ou ka fanat, ou ka pa fanatik yon atis, des artistes de la trempe, Reginald Cangé, e Kinkino, Pierre Raymond Divers, alyas Kinkino, Armstrong Jeune, Pouchon Duverger, Jude Jean, Alan Cavé. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de nèg sa yo. Sweet Micky, menm Sweet Micky nou wè la, ou pa ka pale nenpòt ki jan de nèg sa yo. Ou menm Shabba nèg pa ka pale nenpòt ki jan. M pa nan prezidan avè w, m pa nan òm politik la, m pa nan Michel Martelly. Sweet Micky, ou pa ka pale nenpòt ki jan de yo. Ou pa kapab. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de yo. Jude Jean, ou pa ka pale nenpòt ki jan de yo. Stanley Toussaint, Tantann, ou pa ka pale nenpòt ki jan de yo. Larose, Joseph Dieudonné Larose. Se pwoblèm edikasyon ki fè sa. BIC. Roosevelt Saillant alyas BIC, ou pa ka pale nenpòt ki jan de moun sa yo. Gen atis ki gen la nan moman la, si l pa gen hit pa gen atis non. Yeah. Gen atis si l pa gen djaz, li pa atis non. Yep. Gen atis li atis se lè li gen hit. Depi l pa gen hit, atis la fini. Mwen wè atis tankou Wendyy, li pa bezwen gen hit non. Wendyy pa bezwen gen mizik. Ou wè gen atis ki oblije nan gade batay fòse pou l gon hit, epi se pandan l gen hit lan, si hit la fini, epi atis la tou fini tou. Konnya pou atis la relanse l oblije retravay pou l gon hit. Ou wè Harmonik, se youn nan pwoblèm Harmonik genyen. Fò Harmonik gen albòm, fò Harmonik gen hit, pou Harmonik Harmonik. Men w wè djaz ki rele Nu Look la pa egzanp, ou wè djaz ki rele Klass la pa egzanp, avèk ou san, j'ai bien dit avèk ou san albòm, djaz sa yo djaz. Richie avèk ou san albòm met Richie kanpe yon kote la. W ap wè moun anvayi l. Li pa bezwen di anyen. Avèk stil li, avèk look li, bèl wotè, l ap fè yon bagay dwòl kanmenm, l ap met yon chemiz, l ap met yon jeans ki dwòl, yon mayo, yon kòsaj, l ap kreye yon bagay kanmenm, yon look a cheve l. Nèg sa yo e gwo sipèsta yo ye wi. Nèg sa yo nan menm nivo avèk Michael Jackson yo ye wi. Pa ranse avè yo non, yo nan menm nivo Michael Jackson wi. Yo pa bezwen ap batay nan studio dòmi, zye ap fè yo mal pou yo gon hit, pou yo atis non. Gen atis ki atis se lè l gen hit. Depi l pa gen hit, li down. Depi l pa gen hit, li down. Atis tankou Gracia l pa bezwen mizik. San mizik, avèk mizik, san hit, avèk hit, Gracia ap anvayi w. Pouchon Duverger. Menm ka de figi. Fantom pa bezwen gen hit non, se Fantom. Gon hype ke nèg la kreye, gon pèsepsyon ke moun gen de modèl atis sa yo, gon pèsepsyon ke moun gen de Arly Larivière. Menm moun k ap di, ou konnen yo renmen Wendyy paske, ou konnen yo renmen Wendyy paske Wendyy p ap drive tout kote. Pandansetan gen moun ki di, ah Wendyy, mwen menm m pa ka jwenn Wendyy non, li pa fasil non pou m jwenn Wendyy. M ta gentan fè yon entèvyou avè l. M ta gentan fè yon entèvyou avè l, li pa fasil pou m jwenn Wendyy. Ou konnen gen moun lefètke ou pa aksesib ansanm avèk yo, yo pi renmen w pou sa. Ou konnen pa egzanp, menm moun ki petèt k ap di ke a yo pa renmen Arly Larivière, yo pa renmen Arly, yo pa renmen Arly, yo pa renmen Arly. Oh misye frekan, ou konnen yo renmen l paske l frekan menm. Paske Arly p ap nenpòt kote. Arly pa pral jwe pa egzanp, misye ou p ap wè Arly nan lari konsa konsa. Tankou menm jan w ka kontre nenpòt atis nan lari ap achte frita, ap achte sosis devan bak machann kleren, ap achte 10 goud a sosis, 10 goud kleren, ap achte bonbon azò. Non! Modèl atis sa yo w p ap jwenn yo nan tout klèb, tout kote non. Atis sa yo lè yo rive yon kote moun ap toujou anvi vole sou yo. Ou pa pral wè Gracia Delva kanpe devan bak fritay, vann ni 10 goud 100, vann ni 5 goud trip, vann ni 20 kòb bonbon lako oubyen bonbon azò pral achte lamidon. Pral achte 10 goud zòrèy devan bak machann. Non. Modèl atis sa yo w pap jwenn yo tout kote. Ou pa pral jwenn atis sa yo tout kote men sa k fè lè w wè yo, tout moun ta toujou anvi vole sou yo paske se tankou se yon premyè fwa pou tan manti. Donk gon hype ke yo kreye otou de yo menm. Gon pèsepsyon ke yo gen de atis la. Atis sa yo pa bezwen gen hit, yo pa bezwen gen mizik pou yo sa yo ye a. E mwen menm se yon fyète pou mwen nan jenerasyon pa m lan ke mwen nan menm jenerasyon avèk Wendyy. Se yon fyète l ye pou mwen. Demen m ap di wi, m te konn misye, misye se yon gwo rapè ke l te ye nan epòk la. Men sa misye fè, men sa, men sa, men sa, men sa misye fè. E si m ta fè yon entèvyou a misye, sa ap ankò pi gwo bagay toujou nan karyè m kòm jounalis. Kiyès ki pa ta renmen entèvyouwe Wendyy? Kiyès? Di m ki jounalis ki pa ta renmen gen Wendyy bò kote l epi l ap poze l kesyon? Kiyès? Sitou nan moman sa. Kiyès? S on fyète ke l t ap ye. Paske m konnen avèk cho sa, m t ap take over. M t ap fè plis moun konnen m. T ap gen plis chinwa nan chinwa misye yo ki t ap di, oh, kiyès misye ye? Ban m al find out pou m konn kiyès misye ye. Who this guy? Epi yo ta pral find out, an se misye k Fredly a, oubyen yo te gen dwa konnen m, oubyen yo te gen dwa pa t konnen m ditou. S on fyète l t ap ye mwen, s on onè, s on glwa ke l t ap ye pou mwen pou m chita bò Wendyy m ap entèvyouwe misye. Menm lè se pou 10 minit. Kiyès ki pa ta renmen gen yon spotlight, gen yon exposure konsa? Bò Wendyy. Kiyès? S on fyète l t ap ye pou mwen. Menm lè m pa ta renmen Wendyy, m pa ka pale nenpòt kijan de li. Pa gen kaka konsa. Tony Mix, misye gen plis ke 10 an l ap fè sa l ap fè a. Menm lè w nèg ou pa fanatik Tony, ou pa ka pale nenpòt kijan de li. Valmix, misye fò anpil. Misye konn mizik. DJ Track se youn tou. Misye ap vini. Misye nan wout. Valmix konn mizik anpil. Lè m di konn mizik anpil lan, pa sèlman dancehall non. Dancehall, R&B, raga, reggae, m pa konnen. Tout stil. Tout stil. Men brother, ou wè nèg ki rele Tony Mix lan? Son nèg gon pèsepsyon ke l kreye otou de li menm. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de li, ou ka pa renmen l. Il a la grande gueule, ou ka pa renmen l. Men ou pa ka pale de li nenpòt ki jan, ou pa ka moute entènèt la pou pale de li nenpòt ki jan. Gen anpil lòt atis k ap vini nan menm nivo moun sa yo tou. Ok, se pwoblèm edikasyon nou ki fè nou konsa. Nou pran tout bagay pou nyezri, nou pran tout bagay pou jwèt, oubyen a sa misye fè a m ka fè l tou. Manti, ou ta fè l deja. A sa misye fè a m ka fè l tou. Manti. Bon ou pa fè l deja. Gen studio, gen mikwo, e gen tout bagay. Ou pa fè l. Ou pa fè l. Nou panse tout bagay easy. A sa misye ap fè a, kisa misye ap fè? Sa Fredly ap fè a m ka fè l. Kisa yon mikwo, bagay blablabla. M ka fè l tou. E sa n toujou panse. Se sa k fè nou souzestime travay moun. Nou pa bay respè a. Nous sommes à plus de 500 personnes. Nou pa bay respè a, fò n fè l. Fò n fè l. Ok? Longue vie au roi. Wendy, longue vie au roi. Ke majeste a viv, ale nèt. Epi nan jou kap vini yo la nou pral wè bagay au fur et à mesure jan misye pral fèl epizòd pa epizòd. Longue vie au roi! Nou sipoze dil. Sa pap fèm pa Fredly ankò. Au contraire. M vle tout moun ekri anba live la longue vie au roi. Longue vie à sa majesté, longue vie au roi. Nèg la prouve son king li ye vre. Jodi a misye fèmen biznis lan. Misye fèmen l. Tout moun ap veye. Oh, li poko 3 zè, li prèske 3 zè, 22 minit, 21 minit, 21 minit, jou J mwens 1, jou J mwens 2, jou J mwens 3, konsa. Y ap veye. Nou toujou panse bagay fasil. Ah, sa misye di yo m ka di l, sa misye m ka fè l, m ka ti m. E pa vre, ou ta fè l deja. Ou pa fanatik yon moun, Pa di nenpòt bagay sou li. Just zipe bouch ou, si vous n'avez rien à dire, taisez-vous. Mieux vaut vous taire. Si vous n'avez rien à dire, taisez-vous. Zipe dyòl ou. Pa di nenpòt bagay de moun sa yo. Wendy, gon pakèt lòt ankò. Fantom, King Kino, Pierre Raymond Divers, Jude Jean, Reginald Cangé, m son jèn. Manzè Lòlò, Eddy François. Defen Azò, Larose, BIC, Belo, Jean Jean Roosevelt, yon pakèt. Arly Larivière, Gazzman, Gracia, 100 albòm avèk albòm. Pouchon Duverger, 100 albòm avèk albòm. J'ai bien dit, 100 albòm avèk albòm. Djaz sa yo, nèg, atis sa yo pa bezwen albòm, yo pa bezwen gen yon mizik ke tout moun konnen. Gen nèg pou l, pou l kanpe devan yon stage, pou l bèl, fò l gen mizik ke moun ka fredone. Si l pa gen mizik ke moun ka fredone, l pa atis. Oubyen l ap pase la epi moun ap tchipe l paske l pa gen anyen k ap mache. Ou pa ka fè sa pou Gracia. M p ap pale de politisyen an non. M p ap pale de senatè a. De Garcia Delva. M ap pale de Gracia Delva. Ou pa ka pale nenpòt kijan de Gracia kòm atis. Non. Ou pa ka pale nenpòt kijan de Sweet Micky. Prezidan salanbe l, fè sa w vle avèk, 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 avèk Michel Martelly. Men please, Sweet Micky an kite l pou mwen. Fè sa w vle avèk senatè Garcia Delva. Men w wè Gracia Delva atis la, please kite l pou mwen. Pa manyen l, pa touche l. Fè sa w vle a prezidan Michel. Michel Martelly, gade savonnen, salanbe l, di sa w vle. M wè Sweet Micky a? Non, pa manyen l. Gracia Delva, yes I a? Yes I a wi, yes I. Nèg ki vin avèk yon stil, tout nèg jeans pantalon chire, ok, ti pantalon sere, bèk soulye devan, pa manyen l, pa touche l, kite l la. Pretansye Arly Larivière, ah misye pretansye, misye ap pran pòz zuzu enteresan, manti nou renmen l pou sa menm, medam yo renmen misye pou sa menm. Paske misye pap drive nenpòt kote. Aprè bal, ou pa pral jwenn Arly annik pran nenpòt moun konsa nan al dòmi. Paske anpil nan atis yo fè l e sa k fè piblik la vin pa gen respè pou moun nan ankò. Lè wè, wè, ban m di nou, wè, wè respè a. Trap nou pral frape wi cheri a. Ou wè respè a? Toutotan atis la, li pi lwen fanatik yo, yo pi renmen l. Toutotan li mwen aksesib a piblik la, yo pi renmen l. Menm moun ki pa renmen Arly, ah m pa renmen l, nèg sa yo gon pòz pretansye, manti l renmen l byen. Paske l ap di, ah m ta renmen gon nèg tankou Arly, oh misye pa pale a nenpòt moun. Misye, oh misye frekan, misye zuzu, misye enteresan. Yo renmen l pou sa. Ou wè Wendy, si Wendy t ap drive devan tout machann fritay, si l t ap rive devan tout machann pen, devan tout machann k ap vann kleren, l pral achte ti kèp kleren, ti kèp asosi, Li pral achte ti kèp lyann bande, ti kèp bwa kochon. Gon respè yo pa t ap ba li paske misye t ap twò aksesib avè yo. Wendyy pa aksesib. E pa tout moun non k annik rete w pran telefòn ou rele Wendyy. Enben se yon atis jwèt. Non. E wen e pa chita sou entènèt la la. Gen nèg e sou entènèt la sèlman yo pwograme. Mande w ki dènye pwogram yo jwe la pou desanm ki sot pase a la. Pour les fêtes de fin d'année. Mande yo ki pwogram yo jwe. Zewo. Men yo afiche sou Instagram sèlman. Sou Instagram yo babye, pale, sou Twitter gade yo tweet yo bagay. Yo pa afiche okenn kote. E afiche yo, tout atis yo atis la yo atis dèyè Instagram, atis Twitter, atis Facebook. Mete yon kote la moun pap kouri dèyè yo. Epi lage kolonèl wap wè pèp la brou dèyè kolonèl san mizik, san yon gwo siksè, san yon gwo hit, san yon mega hit. Lage kolonèl yon kote la, sanl pa gon yon hit kòmsi konfime yon mizik ki eklate, ki pete plafon, epi wap wè tout moun ap kouri dèyè kolonèl, epi wap wè atis ki pwograme chak jou sou Twitter a la, ki pwograme sou Instagram sèlman. Bon defwa wap mande si moun sa yo si yo pa gen randevou studio, si yo pa gen mizik yap prepare, si yo pa gen, paske se la sèlman yo chita. Tcheke ti fanm, voye ti tèks, like e foto dènye se modèl ki genyen sou entènèt la, e like dènye se modèl, like dènye ti fanm, e voye e tcheke bagay, ou konprann, y ap tcheke sou entènèt la, kiyès sa te poste. Bon genyen yo plis konsilte Jeanne 12, yo plis konsilte e bay blogè yo like Hit News TV, Pimp News ke yo konsilte pou yo di e kisa misye genyen k ap mache semèn sa. Ban m al gade kisa l te pòs. Bon dèfwa moun nan plis ale nan motè de rechèch la pou l al tcheke kisa Jeanne 12 te poste. Kisa Pimp News te poste, Bal 12, Promo Hit, Hit News TV. Ils ont dit quoi ce matin? Ils ont posté quoi comme photo? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Qu'est-ce qu'ils ont dit? Epi ou menm pa gon moun ki pral tcheke, ki pral nan motè de rechèch la pou l ekri atis entèl. Gen atis se sou Instagram sèlman yo afiche. Atis Instagram. Lage yo la devan yon piblik wap wè moun ap tchuipe yo. Tout atis ou tande de atis lan dèyè telefòn yo, dèyè Instagram, dèyè Twitter. Yo panse gen 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon moun kap swiv yo, sa vle di se de vrè fanatik, sa vle di se de moun ki gen kont lan ki stab, se moun, se moun, non, nan moun sa yo kap swiv yo a gen dwa gen ki pa renmn isi, gen dwa gen ki pa itilize telefòn ankò, gen dwa gen ki pa gen kont sa ankò, e j'en passe. E ou konn wè yo lè yo live, ou wè 3 moun kap gade yo, 5 moun kap gade yo, se pa yon pwoblèm. Men pou m moutre nou atis yo plis pale sou entènèt, yo plis pale sou Facebook, yo plis pale sou Instagram, yo afiche sèlman sou Twitter yo afiche. Yo afiche sèlman sou Twitter. Yo afiche sèlman sou Instagram. Dènye foto moun ou wè, ou wè non yo anba l, yo like. Yo pito mache like e foto dènye se ti modèl medam e bay nan kisa sa menm konpayi bay bolèt aza. Law. Please, longue vie au roi, longue vie à sa majesté, Wendyy, longue vie brother. Ou sou yon bòn wout, keep pushing, kontinye brother, fais ce que tu as à faire, ok? Ou moutre ke ou te pran frap, ou pa tonbe, ou bite, ou releve, ou mache, epi kounya la ou di bon ok, se mwen Wendyy a. The king is back, the real king. E pa King Kola, se pa King Kong. The real king. E pa King Kola, e pa King Kong. Yes. Ezetwèl, the real king. Wendyy, he's back for true. Misye tounen. Rapè jwèt, mete kò w sou kote. Rapè ti komik, mete kò w sou kote. Rapè a pil, mete kò w sou kote. The king is back. E pa King Kola non. E pa King Kong. The real king. He is back. Yeah, misye tounen. Rapè jwèt, rapè Instagram, rapè e Twitter. Gen si se pa yon ti tweet yo fè sou Twitter epi pou blogè yo pran yo. Dèfwa e blogè konn mete yo an vi wi. Se pa blogè yo k pran yo epi ki post afè yo, yo pap menm konnen egzistans yo. Tou kòm m sonje m t ap pale de kòman l te de kòman PJ se bagay sa k te mete m nan diskisyon ansanm avèk Tony PJ m te di sa, m te di PJ son mò vivan li te resisite nan dènye albòm li an la apre sa kot PJ nou panse j'avais eu tort? Epi kèlke jou aprè, kisa nou wè Twitter te, e pa Twitter non, Ticket te mete kòm tit nan atik li an? Le ressuscité. C'est un fantôme. Le ressuscité. PJ. C'est un ami. M fè entèvyou avè l. Men je donne à César ce qui est à César. Aussi simple que ça. M te di PJ se yon resisite. E PJ still toujou chita sou tèt tonb lan. Lè l gon albòm li vini chita sou tèt tonb lan. Lè l pa gen albòm li retounen ankò nan sèkèy la. Li poko janm, janm, janm chita sou tèt sèkèy la epi pou l sòti kite simityè a non. M te di sa. E m ap redi l ankò yon fwa. Stéphanie Dion te fache, lòt te fache, lòt moun te fache, zafè. M pa gen menm nan pòch okenn nèg isi. M ka pale a haute voix. E fò. Kot PJ? Iceberg, DG kòman nou ye? Bèl nway. Kot PJ? Nèg sa yo atis lè yo gen mizik k ap mache. Yo atis lè yo gen albòm. Yo atis sou entènèt, sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter. San albòm, san hit, san yon mizik k ap mache, san yon videyo k ap mache, yo pa anyen. Kan je di yo pa anyen an, se yon fason de pale. Yo pa tout atis, atis sa vre. Kot PJ, où est-il? Qu'en est-il de PJ? Kisa l devni? Kote l? Li la! L ap retounen lè l gon mizik e fò mizik la ap mache. PJ ap retounen lè l gon albòm e fòk albòm la ap mache. Wendyy san albòm, avèk albòm, san hit, avèk hit. Se Wendyy, ou pa pale nenpòt kijan de li non. Se bravo e chapo, ou salye yon majeste, à l'instar d'un roi. Ou salye yon majeste, à l'instar d'un roi. Un roi est un roi. On wa s on wa. E pa wa maj non. E pa 3 wa maj yo k t al adore Jezi a non, non. Wa, wa dè wa. Le king de king. Wa dè wa. E pa King Kola, e pa King Kong. Gen atis ki atis avèk albòm, avèk mizik k ap mache. Gen djaz ki djaz avèk albòm, avèk albòm k ap mache, avèk mizik k ap mache. Harmonik si l pa gen bèl mizik, si l pa gen hit, li pa Harmonik. Tou kòm Zenglen. Gon pakèt lòt djaz toujou. Gon pakèt lòt atis toujou. E pa sèlman PJ non. E pa sèlman PJ non. Gon pakèt lòt atis. Gon pakèt lòt atis la ki gen albòm. Epi w pran kolonèl ki pa gen albòm ou lage la, ou wè tout moun plonje sou kolonèl wi. Ou ka sezi wè sa. M pa dakò nenpòt moun pale de moun sa yo nenpòt kijan non. W ap leve plim sou do m. E pa ti jwèt, se pa atis a pil, se pa ti motè, e pa atis ki a rimòt telegide, ti komik. Non. Yo nèg sa yo pa menm wè yo menm. Wendy la e tankou l pa la. Li pa aksesib konsa. Si l t aksesib konsa, gade ala frap nou ta ba li. Nou eseye, nou pa kapab. Nou eseye. Ala frap nou ta ba li. Ala frap nou ta ba li. Bondye fè l pa aksesib a. Bon menm avè m Wendy pa aksesib. Mande m nimewo Wendy m pa konnen. Mande m nimewo Wendy m pa konnen. Mande m ki dènye fwa m wè Wendy. Bon, menm wè w pa ka wè atis la konsa non papa. Dènye fwa nou wè l se Sumfest lè sa m te pran nimewo l. M pa t wè l non m te wè l. Bon m pat menm wè l menm. Bay ane pa menm pa menm 2020 non 2019. Bay 2019. Menm mwen menm atis la pa aksesib pou mwen. Menm mwen menm misye pa aksesib pou mwen brother. Lè sa e pa si m t ap pede frite nan backstage a. Wi si m pa t ap frite nan backstage kote m ta pral jwenn Wendy? Kote m ta pral wè Wendy? Kote m ta pral wè mesye a? Nou t ap fè ti entèvyou sa avèk moun yo. Oh wa wi nou t ap fè ti entèvyou lè sa avèk Badi Kamal, Sandro Martelly yeah. Kote m ta pral wè wa? E pa wa maj yo k t al adore Jezi a non. E pa wa maj yo non, vrè wa. Wa maj ki te vin adore wa yo. M ap pale de wa sa. So met yon ti respè devan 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 mesye a lè nap pale pa pale de li nenpòt kijan ok pa pale de majeste a nenpòt kijan yon majeste ret yon majeste menm lè ou pa wè kouwòn nan nan tèt li l la e misye wa san kouwòn Gen nèg fò yo vin met kouwòn nan, fò l sou yon fotèy, fò l kage konsa, fò l sou yon fotèy, fò l gen bay, e m pa konnen bay, tankou Sipèman konn gen yo, m pa konnen wòb ou rido, m pa konnen yo konn gen sou yo. Misye wa san kouwòn. Misye wa san l pa bezwen chita sou yon chèz wayal. Li live la pale de Wendy 2 moun wi kap ki Ok. La m te vin fè 3 wi. Li wa san kouwòn. Pa pale de moun sa yo nenpòt kijan. Ok m sot fon lis ban nou la gon pakèt. Nou ka ede m toujou. Ok. Melou wi gen plan gen planèt naval. M tap bay ti tap sou do men avèk kèk moun ki panse ka bay ti dezòd de Wendy. Spesyalman Bob Kayo. Ok. Kisa misye te di? M pa, m pa, c'est un ami, c'est un frère. Dèfwa misye yon ti jan ti ajite. Sa misye di? E kaka k ap fèt, it's not fair. Non, sa se, se dezòd. Sa se dezòd. E w ap fè moun pran w mal. Sa se dezòd li ye. Sa se dezòd. Ou konprann? Sa, sa se dezòd. Menm lè se yon atansyon ke w t ap chèche, ou chèche l trè mal. Ou pa ka nan yon sikwi nan menm sikwi a. Mesye, fò n ba yo chan, mesye. Fò n ba yo chan. Wendy pa ka fè yon bagay ki pa bon. Dener Ceïde pa ka fè yon mizik ki pa bon, non. Kòman pou yon nèg vin di m Dener Ceïde fè yon mizik pou mizik la pa bon? Pou Arly Larivière fè yon mizik pou di mizik la pa bon? Pou Richie fè on mizik pou di mizik Richie a pa bon. Mizik Richie a pa bon. Dener Ceïde fon mizik pou di mizik Dener a pa bon. Wendy fon mizik pou di mizik Wendy a pa bon. Pou ta di mizik Wendy a pa bon. Non monchè. Non monchè. Si se atansyon misye ap chèche, misye ap chèche l trè mal. Trè mal. Misye al nan yon vye zòn nèt. Ou wè nan zòn sa, misye ap kwaze a de seri de, misye ap kwaze a de seri de trelè. Misye ap kwaze a de seri de trelè. Ou wè menm trelè ki te kraze figi Terminator yo. Menm trelè sa yo avè yo misye ap kwaze. K ap kraze figi. Gen bagay menm madichon ap rale sou ou wi. Lanati ap frape w wi. Lanati ap frape w. Lanati gen zye tou wi, yo gen zòrèy wi. Yeah, yo wè wi. Lanati wè, yo gen zòrèy, yo tande tou. Lanati wè, yo gen zòrèy, yo tande, yo respire, yo gen bouch. Yo gen men tou, yo gen pye. Y ap frape w. Gen bagay se imilite, w mete w ba. Ou mete w dou. E pa egare w egare non, manti. E pa egare w egare. Ou mete w dou. Ou bay respè a. Si w pa ka pale mal, si w pa ka pale byen, ou pa di anyen. Si w pa ka bat bravo, ou kwaze men w. Yo p ap jije w pou sa non. Yo p ap jije w pou sa. Ou pa bat bravo. Ou pa oblije bat bravo non. Ou kwaze men w, yo p ap arete w non. Men pou w ap fè konsa. Non. Non, lanati ka rache ponyèt sa. W ap chèche ponyèt la, w pa wè l. Li disparèt. So please, pa pale de on wa nenpòt ki jan. Ok? Bravo e chapo ankò yon fwa Wendy. Misye pwouve ankò yon fwa ke entènèt la, se li gen kontwòl li, se li genyen l. Ok? So please, jere sa. Gen de se de modèl atis, pa pale de yo nenpòt ki jan. Jan Landy di a, ou ka pa renmen yon moun, men respekte sa l fè. M ka pa byen yon moun. M ka pa byen yon moun. Men moun nan fè yon bagay ki bon, m di a, bravo. M pa byen a moun nan non. M pa byen avè l. Men moun nan fè yon travay ki bon, ou di sa. Non, m pa pral met mizik Wendyy a la. Ou bezwen al tande mizik Wendyy an, ale sou YouTube, al tande l, al gade l. E m panse ke li sou tout platfòm de vant yo, tout platfòm an liy yo, ale al achte l, al tande l. M pa pral jwe l la. M pa gen dwa sa. E pa yon mizik jwèt. Ok, e pa yon mizik jwèt. Ale sou YouTube, al like, pataje l, kite kòmantè. Ok, bon retour a Wendyy, welcome back to the game. Epi tout lòt atis ki konnen e ki konn pwograme sou Instagram yo, ki konn pwograme sou Twitter yo, King lan retounen. E pa King Kong, e pa King Kola. Li retounen e pou tout bon, pou de vrè. Ok? So, nou pral kontinye frape, pa gen poz? Pa gen poz? Woy! Ok, epi sitou pa bliye ale sou YouTube, al subscribe channel Fredly Jean Baptiste lan. Judrick, ou ban yon bèl kou yè, e foto te mete al bèl, La Rebelle ma chérie, Landy, tout fanatik mwen yo, tout fanatik chinwa yo, tout fanatik Wendy yo, e fanatik Roody Roodboy, fanatik Rutshelle, Guillaume, bèl atis, bèl fanm, bèl atis, bèl vwa, fanatik fanatik Fantom, fanatik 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 Klass, fanatik Nu Look, fanatik Konpa Dirèk, fanatik mizik an jeneral, bravo, respè, kontinye sipòte, kontinye apresye sa k bon. Anabelle, m bezwen w cheri. M ap salye Anabelle Jessica ki anba live la, bèl aktris, mwen bezwen w ok, m bezwen w, m ap inbox ou. Nou fè ti pale sou Instagram, m bezwen w, m ap inbox ou ok. Donk DJ Track ap byen jwe la, Ti Richard Melou kontan wè w. C'est un plaisir, surtout n'oubliez pas d'aller sur YouTube epi al abòne chanèl YouTube Fredly Jean Baptiste la. Nou gen des shows ki vrèman super enteresan e dans les prochains jours à venir, n ap gen yon pakèt lòt bèl bèl emisyon ankò k ap vini. So live sa m ap kite l disponib paske s on leson ke m bay, s on leson ke m bay a atis ki konn pwograme sèlman sou Instagram yo, atis ki pwograme sèlman sou Twitter yo, fò m te ban yon ti leson pou yo pa pale nenpòt kijan de des artistes de la trempe de Wendyy. Longue vie au roi, longue vie à sa majesté.